Le pli souvan, mesye konn gen madanm lakay yo, men sa pa anpeche yo pou yo kotize yon lòt fi. Ou dimwens tou, èske se mank de cham yo manke nan fwaye yo? Anpil fwa tou, se cham yon lòt fi ki enterese yo. Men, anpil fwa, yo rele nèg sa yo bon flannè, bo jènjan. Demwazèl sa n ap gade a la, li sèlman gen 17 an, li rele Johanne. Move lavi, sikonstans lavi te fè l vin travay avèk mesye sa. Men, depi lè l rive a, se konsa mesye sa ap sèvi l pèsekisyon pou l ap di l li bèl, li felisite bote l avèk tanperaman l. Misye li menm pou l ka wè jan demwazèl la gen bèl dèyè, bèl dach, li voye l al pran ti ji pou li. L ap gade jan demwazèl la ap mache. Waw, li vrèman pran tiz, misye souke tèt li. Misye ap mache pou l ale chita. Misye chita sou sofa l. Waw, bagay la vrèman toumante l. Li di jodi a fò l pase yon bèl moman avèk demwazèl la. Waw, bagay la ap manje l. Pou l ka montre lanmou ke l gen pou dam nan, li leve l al pran dlo a nan men demwazèl la. Men, move chans pou li, demwazèl la fè litij a misye. Se konsa, madanm misye te deyò l ap antre, li vin jwenn misye k ap pale a demwazèl la. Waw! Madanm nan antre, misye pantan, misye sezi, misye kouri chita. Avèk anpil sanblan, avèk anpil riz, li pase men nan kou madanm li pou l di madanm li, m renmen w anpil. Madanm li reponn li, li di, m renmen w tou. Johanne ki twouve sa s on derespektan, li pran telefòn li, li pral esplike manman l men kisa l ap andire kote l ap travay la, men kisa mesye a fè l pase. A chak fwa ke madanm mesye a pati, se konsa li menm avèk mesye a ki rete nan kay la, mesye a toujou ap pèsekite l. Yon pèsekisyon pou l kapab antre nan relasyon avè l, pou l kapab abize konsyans li. Se konsa, madanm mesye a li menm k ap tande tout konvèzasyon ke Johanne ap fè nan telefòn nan pou l ap esplike manman l kisa l ap pase. Madanm nan souke tèt li. Waw! Bagay la vrèman fè madanm nan anpil. Li tounen, li vin jwenn mari l. Li jwenn mari l toujou chita sou sofa a, l ap tann li. Kòm lè travay madanm nan rive, madanm nan pran valiz li, li pral travay. Li di, cheri m ale wi. Li di, ale non cheri. Avèk anpil riz, li pa menm bo madanm li, li pa menm anbrase l, li pa menm kondwi l pou l di l l ale. Se konsa, misye li menm avèk anpil kè kontan, avèk anpil lajwa nan kè l, li kouri pase dèyè a pou l al jwenn Johanne k ap lave dèyè a. Li di, gade, wè kijan l ap gade Johanne? Li pase dèyè a, waw! Li di Johanne, eseye konprann mwen cheri. M pral montre w kijan m renmen w cheri. Nan tout machin m gen yo, ou mèt pran lòt machin m genyen an cheri. Madanm nan li menm, li konnen madanm nan al travay, madanm nan pase nan yon lòt pòt, pa dèyè a. Li wè kijan mari l ap fè litij, mari l ap goumen avèk Johanne pou l kapab kouche l. Waw, bagay la fè manzè mal anpil, li souke tèt li. Li di sa m ta fè? Waw! Johanne li menm ap diskite a mesye a. Manzè ouvè pòt la. Li di, sa w fè la? Mesye a li menm, li di, non, se pale m ap pale avè l, se pa anyen cheri, se pa anyen, se pale m ap pale a Johanne, se pa anyen. Li di, wi, m te wè lè Johanne t ap pale nan telefòn nan, li te pran telefòn nan, l ap rele manman l, kisa w fè l nan kay la, se yon vakabon w ye, poukisa w pa aji konsa nan kay la avèk demwazèl la, se yon timoun, poukisa w pa aji konsa? Waw! Misye li menm, li demontre l pi fache ke madanm nan, li pran valiz li pou l soti. Misye soti. Madanm nan twouve Johanne s on fanm total kapital ki gen kouraj avèk anpil dinite pou l t ap goumen a mari l pou l di mari l non. Malgre l konnen mari l gen anpil kòb, men Johanne pa t vle kouche avèk mari l. Ou menm k ap gade mesaj sa a, fòk ou gen kouraj avèk santiman pou lè ke yon nèg ap pale avè w, se pa sikonstans lavi k pou fè w fè tenten. Pran tèt ou, jèn fi. Ou menm, jèn gason, respekte mari w, respekte madanm ou, fòk ou konnen w gon fwaye.